Ta sanble w pè. Hein? Kòman sa? Kòman pè a? Monchè kòmandan, monchè, pa fè sa bèl bòs. Pa fè sa chèf mwen. Kòman pè a? Pa pè monchè. Sòlda, èske w pè? Non, chèf! Sòlda, èske w pè mouri? Non, chèf! Tonnè sòlda, kiyès ou ye? M s on taliban, alyas Rache Trip. Nou defye lamò paske n pa fè rimè. Tonnè sòlda, kiyès ou pè? Pèsonn! Kiyès ou pè? Nou pa pè pèsonn! Woy! Men ou pa t sipoze ko eksplike manmi w sa non, Ricky. Kèt mesye. Kounye a la, li ba w pwoblèm la. Pa t sipoze ko eksplike l sa. Sitou, sitou w di manmi w levanjil. Sitou pou levanjil sa yo, li p ap fasil pou yo konprann istwa mwen menm ansanm avèk ou a non. Jiskaprezan, gen moun w ap eksplike istwa nou ki p ap kwè non. Ou pa t sipoze ko di yo sa. Sitou jan de moun sa yo, jan de levanjil sa yo, li p ap fasil pou yo kwè nan bagay sa yo non. Gen moun ki pa janm kwè si lasirèn egziste wi Ricky. Gen moun ki pa kwè si m egziste vre non. Ou pa t sipoze ko di yo sa. Kèt mesye. Enben m pa t gen lechwa non Tezen. Menm si yo pa vle men fò m te eksplike yo sa kanmenm. Paske non sèlman m renmen w anpil, e lè fini ankò, lè pou m te soti pou m t al dèyè lò yo ak dyaman yo ansanm avèk Aria, fò m te mete yo okouran. Wi, m pa ta ka annik leve, m deplase, epi pou yo pa konn si m moute, si m desann non. Sa pa t ap fè sans. E yo te dakò? Yo te aksepte pou t al dèyè lò yo? Yo te kite w soti? Tande sa l di, kite m soti? Hey! Se sove mwen menm avèk Aria nou sove sou yo wi. Yo pa t vle non. Bon, pa menm, pa m di m, m p ap fon pa. M p ap fon pa kita yon pa nago. Si pou m deplase la, yo te gen plan pou yo t al ret Lagonav, m pa konnen. Se lè n ap pran machin pou n kite zòn nan. Soti, yo pa t vle non. M pa bezwen wè la, y ap chache m la. Men, pito sa, malgre y ap chache m, yo pa wè m, y ap gentan konnen se pa yon bagay grav ki rive m, se pa nan malè mwen ye, paske m te gentan di yo m t ap soti se yo k pa t vle. Y ap gentan met nan tèt yo, se kote m te di yo m ta prale yo pa t vle a, se la m ale. E pou yo tann mwen vini pase yo pa t gentan konnen se ti gason yo te fè. Yo pa t gentan konnen se yon ti gason m te ye. Ti gason e vagabon. Wi, an blag konsa vre Tezen. M di manman a papa m m ap soti, yo pa vle. Epi malgre sa m soti, gad kote m ye ansanm avè w. E sa k fè konn tande granmoun yo konn di pitit gason, hum! Gad kòman n ap byen pase la a. Poutan, yo fin fou ap chache nou wi. Bon, lè m tounen la m pa konn sa m pral di. Wi, piga yo bat ou non Ricky lè w tounen. Piga papa w a manman w kale w non. A zafè, si e pou ou yo mèt kale m. Wè si e pou ou cheri, mèt yo mèt touye m anba baton. Ase m prè, m prè pou kote w vle rive a, pou m rive ansanm avè w. Paske m renmen w anpil Tezen. Gade li. Gade, gade, gade ti bouch li, gad ti nen li. M renmen w anpil wi Tezen. Se pa paske w vin sove m nan non. Depi lè n te bò lanmè a, depi lè n te fè premye ti bo a, m te gentan ap fou pou ou. Se mwen, lè m rive, yo te mèt touye m anba baton. Men, kanta pou ti moman sa nou pase ansanm nan, li pa gen pri. Fon ti bo mwen non cheri. Yow, sa k pase menm? Ou anfòm? Epa m pa janm tande w. Epa w pa pale menm. Sa w gen la, Winsley? Sa w gen la? Epa m pale avè w ou pa reponn? Sa k pase misye la? Sa misye gen la? Sa w genyen menm? Depi lekòl la, n ap mache ansanm, ou pa janm pale, ou pa janm di anyen. Ou gon bagay k ap fè w mal menm? Ou gon pwoblèm? Sa w gen la? Winsley men. Winsley! Yo, kite m tande men. Misye pa janm pa sou bay blag li menm. Ou pa janm pa sou griyen dan. Enben sa w gen la? Poukisa m ap pale avè w ou pa janm reponn? Hein? Ou gon bagay k ap fè w mal? Woo! Ok. Paske m te frape w atè lekòl la, lè n t ap batay la? Oo, ok, kounya m wè, m wè sa k fè w tris la. Eskize m tande men, eskize m, si e paske lè n t ap batay lekòl la m te leve w frap atè epi m te ba w kout pwen an. Eskize m wi men, kout pwen yo te fè w mal? Oo, yo te fè l mal. Li tris. Se sa k fè misye tris la wi men. Epi ou konnen baz, se jwèt nou t ap fè. Depi se jwèt w ap fè, tout sa ladan l. Eskize m tande baz. Ou pa bezwen tris ankò. W ap vin di sa, w ap vin di sa, m pa t leve w frap atè tou? E sèl ou k te frape m atè? Nan dezyèm pase a, fò w di sa m te fè w wi nan dezyèm pase a. Hein, pale non. Epi w pale, di sa m te fè w. Ou menm, ou menm, se sou ti zèb yo, mwen menm, se sou gravye a wi, gravye devan baryè a. E sou li m te frape w atè. Jiskaske m ap peze w. Ou di non, non wi, se pa fè sa doum, doum ap grafouye menn. Fò w di sa tou. Fò w di sa wi. Oh. E pa dlo ap sot nan je misye? Te kwè m di w e pa fòt mwen menn. Sa w gen la menn? Te kwè m di w e pa fòt mwen ki fè m te leve w frap atè a. M p ap fè sa ankò menn. Yo, ban m vag non menn. Wè e pou sa m ap kriye a menn. E mwen k di w se paske w te leve m frap atè a ki fè m ap kriye a menn. E pa pou sa m ap kriye non menn. M te di misye e pou sa m ap kriye. Enben poukisa w ap kriye? Di m non. Di m. Di m poukisa w ap kriye la? Men je w plen dlo, ou de ran dlo, de ran larim. Poukisa w ap kriye? Fòk gon rezon ki fè dlo sa nan je w la menm. Ou pa grangou. Ou grangou? M pa kwè se grangou ou grangou. E menm si w ta grangou tou, lekòl lage, ou pral lakay ou, manman w ap kite manje pou ou. Poukisa w ap kriye la menm? Hein? Di m non. Paske w fè 0 sou 10 pou resitasyon jodi a? Poutèt sa w ap kriye a? Paske mèt la ba w 0 a? Wi menn. Ah oke. Kounye a manman w pral bat ou? Lè l wè 0 a nan kanè leson an, li pral bat ou? Men e pa fòt ou baz. E pa fòt ou non menn. Ou te konn leson an wi. Mwen menm ki fè 10 la, e gras a ou wi. E sou ou m kopye wi. Kèt mesye. E fòt mwen wi baz. Kounye a w pral pran baton la. Lè w rive lakay ou, manman w pral touye w anba baton la. Paske l ap wè 0 a nan kanè leson an. E pa fòt ou non baz, ou te konn leson an wi. Sa k fè mèt la ba w 0 a? Se paske li wè m t ap pede gad sou ou, epi ou kite m gad sou ou wi. Ou te konn leson an pase m wi menn. Mwen m pa t gen tan pou m te etidye menm non. Ou kwè manman w ta kale w menm? Pou jan m konnen w fò, ou toujou ap premye. Se mwayèn 9 ou toujou fè. Mwen m anba redi, m fè yon vye 5 chèch oubyen m fè yon 4. Ou toujou ap premye menn. Ou kwè pou ti sa pou manman w ta bat ou menn? E pa premye fwa w fè 0? Wi. Premye fwa w fè 0 pou manman w kale w menn. Wi, ou te konn leson an. Se paske w t ap ban m poul la ki fè mèt la fin ba w 10 la, apre sa l retire l, li met 0 nan kanè leson an, paske li wè w ap ban m poul. Se fòt mwen wi menn. Si w pran 0 sa baz, se fòt mwen. Ou wè m konsyan. Se pa t mwen menm ki te cho nan kò, ki t ap di w, Winsley, ban m sa, Winsley, di m sa, ou pa t ap janm pran 0 a. Men kounye a la, men manman w pral kale w. Ou kwè manman w pa ta ba w chans la menn? Paske se fòt mwen menn, ou te konn leson an. Se akoz de mwen ki fè w pran zewo a. Chak trimès ou premye. Ou kwè w pa ta esplike l sa, li ta konprann ou, li pa ta kale w ankò menn? Jan w ap pale a la w pa konprann anyen baz. Se pa pou plis kale a ankò non menn. Ou wè zewo sa m pran la menn. Sa k fè m plis ap kriye a, se paske, se paske, se pa t sa m te di manman m non menn. Manman m mete m chita, li pale avè m byen menn. Manman m di m, li pa gen anyen l ka ofri m, li pa gen anyen l ka fè pou mwen. Se sèl ti moso edikasyon an sèlman l ka ban mwen. Li di m, pwomèt li, nan lekòl mwen, pou m toujou premye menn. Pou m pa janm menm fè 5, 6, 7. Se 9, se 10. Sa k pase a la, sa vle di m trayi manman m wi menn. Menm si l pa kale m, men sa p ap fè l byen non menn. Sa m ap di yo la ou p ap konprann mwen non menn. Ou p ap konprann mwen paske ou pa nan plas mwen menn. Depi m tou piti m ap leve, depi lè m konnen m gen konesans, m jwenn paran m a manman m ap redi wi menn. Paran m a manman m pa janm gen kè kontan non. Tèlman y ap redi di pou yo okipe m wi menn. Espwa yo se sou mwen wi, espwa yo ye. Se sa k fè yo kontan. Se lè yo wè m parèt avèk yon kanè m fè mwayèn 9, m premye wi menn. Yo pa gen lòt espwa ankò non. Yo pa gen anyen pou yo kite pou mwen. Se sèl ti konesans lan wi. Mwen menm, pa bò kote pa m, sèl fason m ka fè kè yo kontan, se lè m pot yon 10 sou 10 ba yo wi. Se sa sèlman k ka fè yo souri wi. Imajine w, lè manman m mande m kanè leson an epi wè m fè zewo. Kot espwa li ye? Kot fòs li ye? Kot tray li yo ye? Dèfwa paran m a manman m konn al mande pou yo ban m manje wi. Yo konn fin ban m manje, epi m wè manman m men nan machwè l ap reflechi. Se reflechi l ap reflechi, demen si Dye vle, kisa l pral jwenn pou l ban mwen wi. Ou imajine w menn. Kèt! Sa rèd vre wi menn. Ou wè w ap esplike sa la, dlo prèske kouri nan je m. Wi, sa trajik vre wi menn. Enben, sa mò a ta fè la, se toujou travay di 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 di. Se toujou travay di, etidye, epi pou toujou premye, pou pote mwayèn 9 bay papa w a manman w, pou ka fè kè yo kontan wi menn. Wi. E sa pou fè wi menn. Men nan ka sa a, se pa fòt ou, ou te konn leson an. Se paske w t ap pede ban m poul ki fè mèt la ba w zewo a. Kounye a la a, ta sanble fò w pa ta ban m poul ankò. Fò w pa ta di m ankò. Menm nan egzamen, ou konn ban m poul, fò w pa ta fè sa ankò pou mèt la ka pa ba w zewo. Kounye a l pral mande mwen menm tou pou m etidye. Men èske m ka di sa? Èske sa m di a l bon? Kèt. Enben oke zanmi m. Oke, pa gen pwoblèm. Men sa n ap fè. Pa kriye tande zanmi m. Pa kriye. Wi. Men w te konn leson an menn. Èske m, oke, oke, men sa m vle di. Èske m ka di w pa ban m poul ankò? Ou pa pou m? Oke, oke, ann kite sa. Pase, pase, se jodi a yo kenbe nou, pa vre? Sèl ti jodi a. Kounye a la, lè w ap ban m poul yo kòmsi n ap fè plis pridans, tande? N ap pi pridan pou n pa kite mèt la bare nou ankò, oke? Oke zanmi m, pa kriye tande, siye je w. Men sa n ap fè. M pral, m ap akonpanye w, m pral lakay ou, epi m ap esplike manman w. M pral di manman w se pa fòt ou ki fè w pran zewo a, se fòt pa m. Pou kè l ka kontan tande. Epi lè w ap ban m poul yo, n a fè plis pridans. Ann al non zanmi m, ann ale, m pral lakay ou avè w. Pase m pa ka. Bon, prèske m ka di w pa ban m poul ankò. M pa ka di sa non. Oubyen tou n ta fè zewo a tounen 9. Osinon, nou ta met yon 1 devan n fè l fè 10. Sa w panse? Li pa t ap bon menm? Yo, ann al non men. O! Ki stil de machin sa k kanpe nan bò a la? Ban m al tcheke l pou m wè. Bonswa. Ok, pa gen pwoblèm. Se pa yon obligasyon pou reponn. Papye machin nan epi lisans ou, silvouplè. Sa e bon zam ki nan men ti nèg sa lòt bò a? Rete! Talè, sa e pa nèg Taliban yo? Nou an eta darestasyon. Desann machin nan rapid! Yow Resan, vin pale w silvouplè. Tande non, sa w gen devan la? E pa depi tann dat non m nan blokis sa la. Blokis la tèlman rèd m pa ka moute m pa ka desann non, sa w gen devan la? Ta sanble se lapolis k arete youn nan nèg e ah non an te fèt nan bouch mwen la wi. Kòman bandi sa yo rele ankò? Nèg taliban yo wi. Ta sanble se lapolis ki entèsepte chèf gang nèg taliban yo wi. Ta sanble e sa k koz blokis la. Enben oke, e sa m t ap di w wi frè m, pa gen pwoblèm non. Mèsi anpil, ou mèt ale. Ta sanble lapolis resi fon kou. Ki mirak! Desann machin nan. Nou pa tande kreyòl? Oh! Sa k ap pran misye la? Talè, sa k ap pase w la? Misye genlè sot klè menn. Pase ta sanble tèt ou pa klè non menn. Tèt ou pa klè menn. Ou pa wè nan je w? Hein? De je w pa ba ou, ta sanble w pa wè kiyès ki nan machin nan. Desann machin nan an eta darestasyon. Ou sòt wè menn. Ta sanble tèt misye pa klè non menn. Mesye, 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 voye ranfò rapid! Nou anfas komisarya la. Nou entèsepte chèf gang nèg Taliban yo. Gwo chèf la. Men non machin anfas mwen la, mesye, voye ranfò rapid rapid! Wi ajan Peterson, se komisè Evens. Konfime pou nou silvouplè. Nou resevwa w 5 sou 5. Èske se vre w entèsepte endividi a anfas komisarya a vre? N ap raple w fò w fè trè atansyon, endividi a kapab loudman ame. Konfime pou nou silvouplè pou n ka voye ranfò, paske sa fè lontan lapolis ap chache chèf gang nèg Taliban yo. Konfime pou nou silvouplè. Wi, wi, wi kòmandan Evens, m an danje, m an danje! Men misye anfas mwen la, nèg yo gen zam nan machin nan, m wè on piti devan machin nan ki gon gwo, ki gon gwo zam nan men l, bay, bay, bay gè nèt! Voye ranfò, voye ranfò, voye ranfò! Se misye menm, se gwo chèf taliban, m entèsepte misye la, m brake sou misye la, misye kanpe anfas komisarya, rapid, rapid, voye ranfò, m ap tann nou kounya! Prese, prese! Bon, misye fou? Oubyen se yon lanp yo limen nan mouda l? Atò, pou misye wè machin nèg sa yo, pou l al kanpe l? Rete! Bon, sa misye ap fè konsa? Pou misye wè machin nèg taliban yo, pou l al kanpe l? Adje! Wi, depi lè m wè misye te vini, misye te vin nan travay la, li di l pa gen anyen, li bezwen fè ti kòb manje l, m te gentan wè misye t ap fon kaka. Bon sa m ta di l la? Nèg sa yo sitèlman, sitèlman danje. Hein? Pou misye, pou misye, pou misye pa pè, pou se machin nèg sa yo pou l al kanpe. Kèt mesye! Sa m ta fè la? Kòmandan, nou resevwa siyal detrès ajan Peterson deyò a, anfas komisarya a. Èske sa l di a e vre? Èske l konfime l? Si l konfime l, nou vle al an ranfò. Ki lòd yo? Ki lòd yo? Èske n mèt rejwenn misye deyò a? Non ajan Jacob, ou pa bezwen, ou pa bezwen rejwenn misye. Ou pa bezwen ale an ranfò. M gentan, m gentan pran, pran kontwòl tout bagay deja. E, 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 e answit, e, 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 Endividi misye di m li entèsepte deyò a, lapolis pa gen ase materyèl pou l afwonte nèg sa yo. M gentan, m gentan pran kontwòl tout bagay deja. M ap jere sa. Ou pa bezwen al jwenn misye. Ou mèt deplase wi. Retounen nan pòs ou. Ou pa bezwen enkyete w, m ap jere sa. A vos ordres, chèf. Kote nou mesye, kote nou, tann dat sa? Tansyon kòmanse ap moute wi, misye pa vle desann machin nan non. Lari a kòmanse cho wi, nèg yo ame wi mesye, kote nou tann dat sa, tann dat sa mesye, kote nou, kot ranfò a?